Bonjou tout Ayisyen k ap gade m nan emisyon sa, non pa m se Christiano, mwen se pastè e mwen la pou pale ak tout moun ki yo deja pase kèk bagay kontrè nan tan lontan, e sèjousi, nan prezan moman, w ap mache nan lapèrès ki tout sitiyasyon sa yo vin pou rive ankò sou lavi nou. E mwen vle pale yon bagay ekstraòdinè pou nou tout, mezanmi. Bondye ka fè nou simonte tout sitiyasyon sot pase. Nou genyen yon sèvis espesyal chak jedi ki rele Thérapie de l'amour. Sèvis sa a, sa se yon sèvis ekstraòdinè ki, selon pawòl Bondye, nou va ba ou direksyon, si ou mete nan pratik, ou va simonte tout sitiyasyon sot pase, tout sitiyasyon kontrè ou te mache, ou deja soufri. Pa egzanp, egziste plizyè moun ayisyen k ap panse ki pa gen kondisyon pou yo genyen yon lavi nouvo oswa genyen kontantman, pa egzanp, nan mitan manm fanmi nou, nan lavi yo familyal oswa nan lavi yo amourèz. Yo gen opòtinite pou gen kontantman, vrèman, vrèman, nan mitan manm fanmi nou, nan mitan lavi yo amourèz. Bondye vle fè w gras, men li evidan ke nou bezwen konprann vwa li, e sòti nan moman ke n ap mete nan pratik sou chak detay, Bondye va fè nou gras. Se menm bagay ki te rive sou lavi mwen. Mwen te soufri anpil nan tan lontan anvan mwen fè yon eksperyans ak Jezi. Men apre mwen te fè yon eksperyans ak Jezi vrèman, e mwen te kòmanse mete nan pratik sou chak detay, paske egziste detay ki nou bezwen evalye, ki nou bezwen mete nan pratik. Se pa sèlman nou kwè nan bouch. Konprann sou sa? E nou va eksplike, nou va anseye, e nou va ba nou zouti espirityèl, zam espirityèl. E si ou mete nan pratik, mwen gen sètitid ke tout bagay va sòti byen nan mitan manm fanmi nou, epi tou sou lavi nou amourèz. Nan sèvis Thérapie de l'amour, e si ou vle patisipe avè nou, santi alèz pou fè konsa. Nou la, nan adrès konsa, nan lari Conselheiro Furtado, nimewo 1232, nan katye Liberdade, nan São Paulo. E nan jedi sa a, espesyalman, nou va genyen yon sèvis e nou va pale sou kijan ou kapab simonte sot pase. Tout bagay ki ou te soufri nan tan lontan, e k ap enfliyanse w sèjousi nan prezan moman, kijan ou kapab gen laviktwa sou tout sitiyasyon sa yo. Dakò? Si ou vle patisipe avè nou, pa gen pwoblèm ki moun ou ye, pa gen pwoblèm sa ou te fè, pa gen pwoblèm si ou se kretyen, si ou se pa kretyen, si w ap mache nan soufrans, respekte tout sitiyasyon konsa, ou kapab patisipe avè nou. Santi alèz pou fè konsa. Dakò? N ap tann ou la. Se pou Bondye beni nou tout. A la pwochèn.